Frè m ak sè m ki nan 4 kwen di mond, kòman nou ye? Bon, pandan semèn nan la, mwen te sou entènèt m ap gade dosye Repiblik Dominikèn nan. Men m te fè yon chwa wi. M te di dosye sa a, m p ap pale sou li ankò. Paske kèlkeswa moun ki t ap swiv videyo ke m fè jou pase yo, m te eseye eksplike nou ke pèp ayisyen an nou arive bat lemond. Gen 2 pèp nou poko ka bat. E jodi a 2 pèp sa yo, patikilyèman Lèzetazini, li kite Repiblik Dominikèn kankou yon chen mechan pou mache sou fyèl nou. E jounen jodi an fò m di nou sa, Etazini pa ka fè nou mal ankò non. Pou l fè nou mal, l oblije itilize moun ki anndan lakay nou pou l fè nou mal. Pou l fè nou mal, l oblije itilize vwazen. Paske tout zam li te genyen pou l itilize yo, li itilize yo deja. Nou te gen pi gwo ame di mond, li kraze lame a. Nou te peyi ki te konn pwodui plis manje, li kraze pwodiksyon nasyonal nou an, li jete pwazon sou pye kokoye nou yo, yo tiye pye malanga nou te genyen yo avèk dènye arive minustah, yo afame nou. E yo fè nou depann de yo. Yo vòlè lò nou, yo vòlè richès nou, yo vòlè tout sa nou posede. E sektè politik nou an, yo genyen l nan men yo. Men, nan kapasite pèp nou genyen, malgre Ayisyen kòmanse pèdi esans li, wi, nou vin lèd anpil, wi. Men, nou gon dènye detay nou gen lakay nou, e sa a pa ka prevwa avèk letan. Yo vin rive yon kote ke mal yo vin. Lemond, zye lemond ouvè sou Lèzetazini. An depi de krim l ap fè dan lemond, men lè moun ap gad Ayisyen pou ap gade tout touch ke l mete, jan yo fè tout koudeta, yo kraze lame, yo apovri nou, w ap gad lwa Clinton te vote an 2000 yo, epi l te gen pwojè pou l te vin gouvène Ayiti an politik de double. E w ap gade kounye a la, w ap gad eleksyon amerikèn nan k ap fèt lan la, ou rann kont ke tout kandida ap tire pyon sou lafanmi Clinton pou mal yo fè Ayiti. Donk kèlkepa, nan dosye Ayiti an, nou pa fè bonm lakay nou nou menm. Nou pa gen lame, nou pa gen kòmsi sa y ap repwoche Saddam, sa yo t ap repwoche Bashar al-Assad, sa yo t ap repwoche tout lòt gwo nèg ki an Pwòch Oryan yo, yo tèlman te met Ayiti toutouni, yo pa ka repwoche nou sa yo ankò. Donk yo vin rive yon kote kounye a la menm mal yo pa ka fè nou mal la ankò. Kounye a y ap itilize moun ki anndan lakay nou pou fè nou mal avèk vwazen nou Repiblik Dominikèn nan. Donk, dosye an m ap gade l. E m ap gade fò m di nou sa, menm Ayisyen, nou konnen ke pi gwo pwoblèm nan gen n ap pale de politisyen ayisyen. Men èske nou konnen moun yo rele OP yo, sa nou rele nèg k ap apiye kandida, lè kandida yo pral antre yon kote yo voye 30, 40, 50 mil dola ameriken ba yo. Nèg sa yo agresif, yo kriminèl anpil. E yo menm se yo ki sou tout rezo sosyo, se yo menm ki sou tout la ki anpeche verite ale. Paske kandida yo menm si yo konnen yo p ap bon depi yo pran lajan nan men yo, se yo k ap boule kawotchou, se yo ki anndan inivèsite, se yo k tout kote. Donk jounen jodi an, se pwazon sa yo yo ye. Donk lè kandida yo pa la, yo dedouble yo plizyè lòt kote. Moun sa yo tou ap fè mal. Paske mwen twouve sa yon ti jan trè dwòl. Jounen jodi an mesye, pou sa dominiken fè nou devan lemond, menm si nou ta nan dènye nivo lafen, si l voye yon manje nou pa ta ka refize manje a, men omwen fò n gen desans. Nou pa ka aksepte pou dominiken ap met bòt sou kou nou men. E poutan dominiken nan fason l fonksyone, jan l monte mantalite pèp lakay li an, li fè konprann ayisyen se dyab. Li boule nou vivan nan chankan. Yo pann nou, bagay ki depi an 1804 ki pa janm fèt ankò. Yo pann nou vivan, yo mare Ayisyen nan bwa, y ap bat li devan zye lemonn. Nan chankan, y ap tiye yo, yo rache n a manchèt, yo tiye etidyan. Kòmsi pou tout sa yo, yo pa nan zye nou twò lontan la, y ap mete n deyò kankou chyen. Jodi an pou wè kòmsi endiyite ayisyen tèlman rive yon kote ki wo. Li di l pa gen pwoblèm, pou manje an l ka fè nenpòt bagay. Donk nou vin konprann sa sa vle di lè yo mete yon pèp nan lafen. Donk, blan tèlman kraze pwodiksyon nasyonal nou, manje vin tèlman se bagay ki esansyèl lan, se sou pwostitisyon moun ap viv ann Ayiti, nou vin yon kote pou manje, nou pèdi tout dinite nou. E nou pa rann nou kont de sa. Nou tèlman grangou e m konprann sa. Donk, la a se pou n montre nou vrè pwoblèm Ayiti an, men sa l ye jounen jodi a, pa yon pwoblèm politik non. Pwoblèm Ayiti se otosifizans alimantè. Bon, menm afè lekòl nou poko bezwen pale anyen non. Paske moun k ap fè deba, k ap pale yo, se de moun k al lekòl wi. Moun ki nan inivèsite wi. Men yo tèlman grangou anba vant nan di, yo rive yon kote kounye a la pou manje. E se vre, nou nan grangou, vant grangou, vant afame nan pwen lorèy. Donk nou wè nan ki sitiyasyon nou ye la. Donk menm si w gon etidyan li nan fakilte, li nan wo nivo, depi l nan grangou li pwostitiye l. Depi ke pèp la nan lafen, li pèdi bon sans li. Donk vrè pwoblèm peyi Dayiti jounen jodi an, se pwoblèm manje, se plante pye bwa, plante manje, otosifizans alimantè. Men mesye, Privè lan lèd mesye. Non mesye, nèg sa vwa fèb lan ke misye genyen an kankou yon vye fanm. Kòmanman, apa lavalas yo yo menm menm yo pa gen anyen k bon lakay yo mesye. Pou Privè kanpe pou l ap konpare lame dominikèn avèk lame Kolonbi mesye. Pou l ap konpare lame dominikèn avèk lame lòt peyi ki vin ede nou la. On lame kòmsi yo te gen nan lespri yo ke nou te kolonize yo, se sa yo t ap reve. Pou Privè bay rap dominiken veto sa la, man. Fout Privè deyò, mesye. Mèt kwè sa. Bon, misye wè m pa t janm konn repwoche anyen, mesye. Si Privè ka ap defann lendefandab, man. Pou l ap otorize, pou l ap fè foto avèk sòlda dominiken sou sòl ayisyen an, man. Misye pa lavalas san rezon, man. Misye pa lavalas san rezon, man. De tout fason, m felisite lakou de kasasyon. Privè se yon chyen, man. Privè se yon chyen se pou l bay ayisyen souflèt sa. Sa w konnen k pase? Depi lè w te tande l te di w sa Martelly te vote yo, li pral lage yo. Li rive la pa gen twòp lajan nan afè eleksyon, m pa konn kòman l ap vòlè. Fòk li antre nan gang dominiken yo ki gen biznis an sou teritwa nasyonal la pou yo kenbe pèp sa an otaj. Donk li gentan gen franchiz la pral regle la pou l ka milyonè pi devan. Se sa k fè w wè li gen bon akè ansanm avèk dominiken konsa. Enben chyen an pa pè pou l mache sou dinite pèp ayisyen an. De tout fason, lakou de kasasyon kanpe la, tout avoka kanpe la, tout politisyen, m felisite Latòti, m felisite Zokiki, Privè sa a p ap pase menm. Mouvman lavalas sa p ap pase la menm, bagay sal sa p ap pase la menm. Ou konprann sa m di w la? Pou ap fè dominiken mache la sou fyèl nou la, on prezidan 3 mwa yo ba ou la, w kenbe w ba an otaj la, ou pa t menm espere, pèp pa t ap janm vote w epi se sa w fè menm. Non monchè, sa pa bon menm. Nou p ap pran sa nan men Privè menm. Nou p ap pran sa, nou mande pou dominiken yo ale. Si l le fo, si se pou manje pou yo bay lan, ke pèp ayisyen an aprann nou. Si nou grangou al kraze kay politisyen ki vòlè lajan nou yo menm. Sendomeng pa dwe nou menm. Yo pa dwe nou. Donk si yo ap ba nou yon bagay, yo pa ka ba nou l nan dinite, enben ke yo pran l yo tounen ansanm avèk li. Fòk nou aprann gen dinite menm. Ke yo pran l. E si nou grangou nan levo chaje politisyen ki te vòlè lajan nan peyi a, yo gen lajan, al lakay yo. Men nou p ap pran imilyasyon sa paske Ayisyen pa rezime a moun ki grangou sèlman menn. E menm lè w grangou gen dinite pou gen, pito w mouri monchè. Gen de jan w ap viv pito w mouri menn. Donk nou di nou p ap pran okipasyon Repiblik Dominikèn nan. Non sa a nou p ap pran l. Donk, zannanna kou pengwen kanpe rèd, kanpe rèd. Sòlda dominiken yo adye, babay, babay, kite sòl ayisyen an. Mèsi. Fèt Desalin nou pa wont pou sòlda dominiken sou kou nou la a menn. Kyèt, nou lèd amò menn. Nou lèd amò.